Lajwa Lesenyè se fòs mwen. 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 Maten an zanmi m, m konnen w nan moman difisil vrèman. Paske nan moman difisil sa, nan moman dezas natirèl sa, w arive pèdi kay ou, w arive pèdi tout sa w te posede. Men maten an m vin ankouraje w, pa bay tèt ou pwoblèm tande. Paske lesansyèl, ou ankò vivan. Paske sa yo ki mouri, p ap gen chans pou yo adore Bondye, p ap gen chans pou yo viv de sa Bondye te pwomèt yo. Paske Jòb 8 le vèsè 7 di nou, Tout sa nou te gen avan p ap anyen devan sa Bondye pral ba nou. Enben maten, aswè a, aprè midi sa, oubyen nan nwit sa w pral gade videyo sa, m ap ankouraje w, fè kè w kontan, paske lajwa Leseyè se fòs ou maten an. Fèmen zye w, ou menm ki retwouve w nan moman difisil, nan moman dekourajman, fèmen zye w, Paske lajwa Leseyè se fòs nou, malgre nan moman maladi a, malgre nan moman pa ka peye kay la, malgre nan moman pa ka manje a, n ap still adore Bondye, n ap still bay Bondye glwa, paske lajwa li se fòs mwen, mwen menm avèk ou. Si nou ka viv, se gras Bondye. Fèmen zye w zanmi m pou m kapab priye pou ou a la gloire de Dieu. Adorable bon Père Céleste, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou apwoche devan twòn de gras ou avèk zanmi nou yo maten an oubyen aswè a, aprè midi an, ki retwouve yo nan yon sitiyasyon konplike, Seyè. Kote ke, Seyè, y arive pèdi tout sa yo te posede. E y arive menm pèdi yon moun ki chè pou yo. Mande w aswè sa, oubyen nan lè sa yo pral tande videyo sa. M ap mande w dans le nom de Jésus Christ, se pou priyè sa fè efè nan lavi yo. Dans le nom de Jésus Christ, paske w di nou, Seyè, w fè nou pwomès nan Jòb 8, le verset 7, ou di tout sa nou te gen avan p ap anyen devan sa nou pral genyen, devan sa ou ka ba nou. Enben, maten an, aprè midi sa, m ap mande w devèse gras ou sou yo, dans le nom de Jésus Christ. Kèlkeswa sa yo t ap mande w, kèlkeswa natirèl, sirnatirèl, m deklare kèlkeswa pwojè ki te sou lavi yo, m defèt yo, e m deklare dans le nom de Jésus Christ, tout sa yo te pèdi, ou va ba yo l doub dans le nom de Jésus Christ. Nou priye w, ki vit e ki règne au siècle des siècles. Amen. Ke Bondye beni w.